Vize lwen! Di lòt, e m panse mesaj la ap pase, nou tout ap konprann, nou tout ap konnen. E nou ka wè m te pran tan. Nou ka wè m te pran tan pou m parèt. Se pa t vle m pa t vle parèt tou. Men nou te vle byen parèt, nou te vle fin travay apre sa pou nou parèt, pou nou lage bagay yo. La, premye pwojè a la l pare. Nou pare, nou prè, tout bagay pare. E jan n ka konstate a, nou gentan dekouvri Long Vi, ki se entwodiksyon pwojè a, e k ap sòti, dat la nou p ap bay li, nou p ap bay dat la, men swiv ti tablo a. Nou wè ti tablo m te anonse Long Vi a, dorenavan, a chak fwa fòk nou swiv ti tablo sa. E travay yo mande tan, travay yo mande tan. Sa vle di, apre pwojè sa, avan m pale de kòman pwojè a pral sòti, avan m pale de ki konsèp, e travay yo mande tan, travay yo mande tan. Sa vle di, lè nou wè m poze, nou pa tande m, nou pa bezwen pè. M la, m ap travay. M just pa prezan, m just pa sou entènèt la, men m la. M la, m ap travay, n ap chache ide, n ap fin prepare EP a, apre sa pou n jwenn, paske konsèp la se kisa l ye, se soti pwojè a an cho. Sa vle di, premye pwojè a, nou ka wè l, nou ka konstate l, se sezon 1. Sezon 1, epizòd 1 an soti, ki se entwodiksyon an, Long Vi, ki pote non EP a, premye EP a. Dezyèm EP a gentan la, pare ap tann. E di premye a nou vin sòti la, apre sa pou nou al prepare dezyèm nan. Nou a 29, n ap monte, n ap monte, ann fè yon ti tann. 30. Fè l rive 30. Konsa 30 mil moun ap tou tande tout bagay. Ok, n a 30. Kijan nou pral pwosede? La nou gentan gen entwodiksyon an, nou gen non pwojè a, nou gen tout bagay. Nou kòmanse premye pwojè a a 3 epizòd, sa vle di 3 videyo. E ta sipoze gen 4, men gen ti pwoblèm ke nou pa oblije antre nan detay, ki vin fè ke nou gen 3. Nou gen 3, n ap kòmanse a 3. La nou gen entwodiksyon an, jan n konstate a nan videyo a, ti tablo a, randevou 3 mas. E ti plen, nèg k ap kriye plenyen yo, kite dlo a. Kite dlo a, n ap bezwen l. N ap bezwen l, e poko kounya, granm maten sa. E poko kounya, fè yon ti kite dlo a poze toujou. Pa lage tout, paske n ap bezwen ti dlo toujou, mesye. Se te jis yon entwodiksyon, mesye, pou m entwodui pwojè a, pou nou, ou konprann? Long vi, m vin lage punchline nan tèt nou, pou nou konnen ke King nan tounen vin chita sou chèz li, fè yon ti poze. E nou wè m pa deranje pèsòn. Nou pa deranje pèsòn. E di nou pran poz nou, nou rete n ap travay. Tèren an lib, tout nèg ou fè sa w vle, ou travay, ou fè sa w vle, chinwa yo ankouraje w, chinwa yo tande w, chinwa yo sipòte w, chinwa yo danse avè w, chinwa yo fè sa yo vle. Men lè Didi tounen, poze. Poze, gen plas pou tout moun. E sa k fè, fò m manje tou, ti mesye. Nou dakò avè m? Nou ta twò ensanse, mezanmi. Hein? Hein? Ah, monchè. Fò Didi manje. Tout pran tout bagay la pou kont nou. 1 an. M fè 1 an. 1 an. Ti mesye, 1 an. 1 an. Ah, mezanmi. Oh, oh. Apre sa l ye la menm. Ah, mesye. Bref, revenons à nos moutons chinwa. Yeah, premye pwojè a rele Longue Vie. Longue Vie, nou gen tout bagay. Apre live la, m ap lage cover a pou nou. E tout chinwa fè pwofil nou bèl, afiche l nan figi yo. Longue Vie. Apre sa, n ap antre tèt nou. Jan m di nou an, swiv mwen. Sa vle di, premye epizòd la nou genyen la, enjoy epizòd nou epi tann 3 mas. Epi 3 mas, apre sa, n ap gen menm ti tablo a. Epi pou nou tann lòt dat la, epi EP nou ap tou nan men nou. E dezyèm EP a kounya la ki pral sezon 2. E nou gentan gen non an la, nou gentan gen tout bagay fini. Se just al prepare separasyon an pou nou, epi nou lage. But sa, m ta renmen fè, m ta renmen fè prèske tout videyo. Ann di 6 videyo oubyen 5. Yon 5 epizòd. Yeah, yon 5 epizòd de 5 epizòd. Men sa pral depann de nou. Sa pral depann de nou. E ret swiv. M te ka annik parèt m lage EP a pou nou wi, men li pa t ap bon konsa paske fòk m aprann nou a, konprann? Fòk konsèp la antre nan tèt nou kounya pou nou konnen apre EP sa, lè m fin poze kounya nou gentan konnen nou poze, n ap tann king nou. E king nou tounen, epi nou rantre tèt nou ankò, n al prepare sezon 3, sezon 4, 5, 6, 7, 8. Lè m antre, depi m antre tèt mwen, fè sa n gen pou n fè, ti mesye. Paske m pa deranje pèsòn, gen plas pou tout moun. Men menm lè m tounen an tou, m vini, m vin bagay mwen a chinwa m yo pa deranje m. M p ap dakò, m p ap pran l. Pa fè l. Apre sa, lè kò w kòmanse fè boul, kò w kòmanse fè boul, po w plen bousòl, foumi ap mòde w tout anba pla pye w, apre sa w a tande kriye. Piga nou fè l. M poze m 1 an poz, m pa fè anyen, m rete, chan lib, tout moun fè sa yo vle, manje. Paske gen plas pou tout moun, fò tout moun manje. Men menm tou, lè m vini, lè m tounen pou m vin enjoy mwen a chinwa m yo. Dayè, ann lojik. Sa m ret nan, ti sa m rete nan karyè m pou m fè kòb la. Fò m inove pou m pase de li m viv, ti mesye. Lè m parèt fò n, fòk retire kò nou, paske nou menm nou ka fè gig, nou ka fè tout sa n gen pou n fè, nou menm nou, fò n pa twò egoyis tou. Pa fouye kò m, enben m a fouye kò m nan egoyis la tou. E sa nou anvi m fè? Men l pa nan mwen. Li pa nan mwen. Brèf, chinwa yo, nou konprann, nou konprann, nou konprann, nou konprann tout bagay, se premye epizòd nou nan men nou. Enjoy ti afè nou. Konprann? Koute bon punchline, bon rap nan zòrèy nou, nan tande nou. Epi chita tann 3 mas. Men se 3 mas ki pral gen kriye. Pa di m pa t di nou sa. 3 mas, m ap annik monte. 3 mas, si Dye ve, gade, m ap annik monte. M share videyo a pou nou, apre sa m al dòmi. M al dòmi. Paske ou pa janm konnen teknoloji a avanse, gen dwa gen zam ki envante, ki tire nan telefòn nan, t vin pran m la. Wa m konnen, frè m. Annik fin lage l nan men nou, epi rès travay la nan men nou, anmègde moun, fè moun kriye, men m pa la. Pa melanje m. Mesye, m toujou trip a, mesye, m toujou renmen trip, mesye, pa vin fè m trip la, non. Deja, m gen lontan m pa trip, m gen lontan m pa ri, m pa enjoy mwen a fanatik mwen yo. Pa vin fè m ri nou la, non. Chinwa yo, nou konprann tout bagay. Konsèp nou nan men nou. Sezon 1, sezon 2. Sezon 2 a, jan m di nou an, m ta renmen ba nou 5 a 6 epizòd. Paske chak EP ap gen 6 mizik. 6 mizik. Premye a nou kòmanse a 3 videyo. E 3 videyo. E tout bagay ap fèt se nou menm. Se nou menm. Se nou menm ki sponsor. Se nou menm ki tout. Se nou menm ki tout. Ki tout. Jiska prezan, tout sa k ap fèt yo la, tout sa k posib pou fèt yo la, se nou menm. E se lanmou sa k deranje nèg yo, e se sa k ap deranje yo a, se pa yon bagay, se pa yon bagay ki fèt, ki fèt konsa, ou annik leve konsa epi l fèt. Li gen 10 an la, chinwa sa ou wè k ap goumen, k ap bay pou mwen an, lè m te gen 18 an, 17 an, petèt li menm li te gen, ann di, li te gen 13 an, 14 an, li grandi avè m. Pase a 17 an, m te yon jèn ti tonton. 18 an, 19 an, m te yon jèn ti tonton. Jiska prezan, gade pou wè. Lè w ap gade m, ou pa ta di se yon timoun 20 an, 22 an. Se yon fanmi k leve ansanm. Nou grandi ansanm, e lanmou an rete depi sou kat memwa, epi n ap grandi. N ap grandi jiskaske kounya la nou vin jeneral. Ann di, si te gen yon chinwa ki te gen menm laj avè m, ki te gen 19 an. Li te gen 19 an ansanm avè m. Kounya li ka gen pitit. Li vin gen pitit. Li granmoun, li grandi avè m. Si gen youn ki te gen 10 an, kounya la li ka gen 20 an, oubyen 21 an. Lè l ap gade m, li still retwouve l nan mwen. Se lè l gade m, li wè m sanble yon timoun ki jèn menm jan avè l, 20, 21 an. Sa vle di m gen 2 jenerasyon k grandi avè m, ti mesye. Se pa yon bagay konsa konsa ki annik fèt du jour au lendemain. Non. Se yon lwayote a se konstwi l konstwi. Fanmi an konstwi. Se pa annik rete konsa epi. Anben, yon piyay. Lè w wè m pa la, m ap repete l ankò, lè w wè m pa la, mesye, chan lib, tout moun fè sa yo vle, fè afè ou vle, fè rap ou, manje, fè tout sa w vle men, ou gen teren an pou ou, gen lari a, lari a pou ou, fè gig ou men, fè lajan w, manje, peye kay ou. Yo, viv men. Paske game nan pa menm gen, pa menm gen, pa menm gen, pa menm gen anpil bagay menm. Ou konprann? Moun youn pa ka anpeche lòt manje. Sa vle di m kite tout moun manje. Men menm lè m tounen an menm se rezo a pa, depi m la pa, ban m rezo a. Paske li menm nou kite pou mwen pou m fè kòb. Pou m viv. Se li menm nou kite pou mwen, pou m enjoy m a fanatik. M oblije nan live, m ap pale a fanatik mwen yo. Nou pa ka rankontre. Se li menm nou genyen pou nou pale. Donk, lè nou tounen, ba nou li pou nou pale, retire kò w. Kouri. Pa rete. Ah! M tou fin granmoun, n ap fè m fè move san.